pa kwè n ap ale? Mwen pa enpòtan m leve m tou, mwen ti. Wi, ok, dakò. E mwen? Pa di m se ou k fè tout travay isi a pou kont ou. Wi, se mwen menm ki fè netwayaj nan kay la, fè manje, lave, tout bagay e mwen k fè yo. Sè m pa ede w fè anyen? Non, lè konsa i ka parèt. Sè e pa ede w non, e li k ta sipoze fè l. Bon, i pa fè yo, se mwen ki fè travay. Tout travay sa yo se sou responsablite m. Kay la sou responsablite m, kay la ye. Epi w al travay, lè w vini pou fè travay. Wi, m ay travay, lè m vini m fè, si pa, lè m vini m fè manje. M fè manje pou m manje diran jounen an, epi demen si Dye vle pou m ay, pou m jwenn manje pou m ay travay. Sinon m pral travay san manje. Sa pa nòmal fò m pale avè w. Bon, m panse m pale ansanm avè anpil. M pale avè l e m gen yon zanmi m ki pale avè l tou de sa. M panse m ap pran yon dènye chans m ap pale avè l pou m wè si sa ka chanje. Fò m pale avè l. Bon, si w te pale avè l epi li te chanje, m t ap santi m kontan tou. Ah wi, paske imajine w ap travay pou vini pou fè manje, pou fè tout bagay sa yo pou kò w. Wi, w ap gade la, m sot apèn sot travay la, m oblije ap fè netwayaj nan kay la paske. Non, sa e enkonsyan li. M pa ka kite kay la konsa vre. Sè m pa ka ap aji konsa. Sa pa bon. Bon, antouka, m ap tann ou, pale ansanm avè l epi. Imajine w fè yon bèl kay konsa, mete yon fi pou l ta pran swen w, pou l ta okipe w, epi se ou menm l ap kite fè tout travay sa yo pou kò w. Bon, menm jan m fin travay, m fè kay la, e mwen k ap toujou kontinye travay nan kay la toujou. Men m ap pale avè l, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen, oke, dakò sista, mèsi bokou. Dakò. Se mesye a k ap fè tout travay sa yo la pou kò l. Lave veso, sa e travay fanm yo ye. Lave veso, fè manje, lave rad. Atan konsa li k lave kilòt li tou wi. Ah Jezi. Non fò m pale a sista. Fò m pale avè l. Sista! Sista cheri! Wi sista! Vin non. M bezwen w, m gon bagay pou pale avè w wi. Ah! Sista cheri. Sa w ap bay la? A pa non, ou gentan manje? Bèl. Ah! Konsa wi. Ou gentan manje? Ou pa manje deja, ou manje? M gentan manje wi, ou menm? A pa non, la wi sèm. Ou manje deja ou menm? Ya, m gentan manje. Mwen depi nan kabann manje wi. Bon, yon ti bagay. Genlè se mesye yo ki te fè tout travay nan kay la pou kò l. Sèm, fò l travay wi. Fò l travay, bon, poukisa li pa ka travay? E pa madanm li m ye? Li pa ka fè travay pou mwen? Sèm, pandansetan w ap di m sa la. Ou pran sa si lejè? Oh! Men, gason kounye a yo mande sa, sista. Talè, kite m di w yon ti bagay. Yon gason fè kalte kay sa l mete w, gwosè kay sa. Li fè l mete w, kounye a se li menm ki pou al travay, pou l vini, pou l fè manje ba w manje, pou l lave kilòt met sou ou, pou l sesi, pou l sela. Kòman w konprann sa? Ou pa t konn ki jan m t ap viv sè m. Se mwen k pou ta rakonte w. Ou wè gason kounye a, yo pa mande pou twò dolote w, pou w ap ba yo afeksyon, pran ka yo. Hey! Gason kounye a se trèt. Se mari w li ye. Tande sista, gason kounye a se trèt yo ye. Se mwen k pou ta esplike w ki mizè m pase nan peyi sa ansanm avèk yon nèg. M te gen yon nèg, m te ansanm avèk nèg la. Nèg sa, lè l vin sot travay, mwen menm ki pou retire tenis nan pye l, pou m pran sandal pou m mete nan pye l. Li kouche sou do pou m ap fè zong li sou kabann, pwòpte l. Ebyen, nèg sa lè l pran m, se mizè l te konn ap fè m pase, maltrete l te konn ap maltrete m. Kounye a la m ranje si tab la la paske avan l vini l ap gen pou li pral anpil. Mwen fè ti ti travay. Siye tab la byen siye. peyi sa non. Nan peyi, si w pa travay, kòman w ap fè viv? E ti bil yo, e fanmi yo, timoun yo Ayiti, fò w travay. Ou ka alèz. Oblije. Ban m fè yon ti kanpe, pa gen moun la. Aprè m a fin fè travay. Mesye, lòt jou madam nan vini, kòmanse gade m nan pye. Ap rive anlè, ap poze m pakèt kesyon, si m konn travay, si m konn fè manje. Alò madam nan menm pa menm konn fè anyen non. Alò pa menm konn fè anyen non. Mwen k ka montre madam nan fè tout bagay wi. Kounye a m bezwen travay la, m pap di l anyen. Men yon lè li gen pou l pale avè m, m ba l repons li. Si! Tèt chaje wi nan Chili. Si w pè move pawòl, ou pap travay non. Madam nan fè m wont wi nan gade m. Kounye a m al nan kwizin nan pou m wè kisa m a fè la avan l vini. Paske la si m pa fè ti travay sa yo la, travay se libète. Pou li menm, li panse ke m pa t ap jwenn yon nèg ki te pou pran m. Ebyen, lè ke m vin rankontre ansanm avèk misye, vrèman vre, misye retire m nan mizè a. Men depi lè sa a, m pa gen gason m ap bay cham ankò, pran swen gason. Ou ta rekonesan anvè mizè li tire w la? Gason, li ka vin menm jan a lòt la. Non, pa ta fè l konsa, pa ta fè l konsa. Sè m, se mwen k pou di w, li ka vin menm jan ansanm avèk lòt. Sa k pa t merite afeksyon, se li w te bay afeksyon, pa vre? Sa k merite a, sa vle di sa pa nan mal pou ba li. Non, ou pa bezwen, pa pran kè sansib pou yo, pa pran kè sansib pou yo, se konsa pou aji avè yo. Pa pran kè sansib pou yo. Eh, sè m ap di w sa, wè ou vini la, mwen pran w a de bwa paske ou se ti sè m. Konn kijan w ap pale nan fwaye m, oke? E m vrèman remèsye w paske w pran m. Konn kijan w ap pale nan fwaye m. Nan moman m te plis bezwen w, ou resevwa m lakay ou. M vrèman remèsye w pou sa. Men yon sèl bagay m p ap kòmsi dakò pou w ap fè mari w pase jan de vi sa m wè l ap mennen an la. Sè m, yon sèl bagay m ap di w. Retire w nan pawòl sa. W vin la jan w wè mari m ap fonksyone, kite l fonksyone konsa. Kounye a la, w ap vin moute l sou mwen la. Kounye a w ap vin fè l pa gen respè pou mwen. M pa moute l sou ou non. Non, fò w pa fè m sa. Non, pa fè m sa non. Pa rantre nan relasyon m konsa non. Ou konnen abitid mwen, depi lontan ou konnen m se yon moun ki otoritè, oke? M pa dakò l non, sista. M pa dakò l, pa rantre nan relasyon m konsa. Ou twò fon nan relasyon m. Ou vin jwenn mwen nan yon relasyon, ou pa konn kòman m t ap viv. Oke? M pa vle w rantre nan pawòl sa ankò, tande. Ou wè m pale w? Oh! Si w bezwen fè plis tan la, konn kijan w ap pale bò isi a. Ou konprann sa m di w lan? Wi, poukisa tout bagay sa yo? M pa dakò menm! Tout sa m di w ap replike avè m, tout sa m di w w ap replike avè m. Kòman se ou menm ki mèt kay la la, m pa konprann anyen. Yon senp konsèy, m pa kwè sa M pa konprann, mwen m di w kite pawòl sa ankò, oke? Nan kòlèt mwen pou te men, gade yon bagay mesye. Oh oh! Hey! Humm m pa koute ankò kite m chita. Sa l fè? Pou nèg la fè kalte kay sa l mete w, l ap al travay, l ap fè w bèl, l ap achte grèf pou ou, l ap achte tout bagay pou ou, epi konsa w ap konsa ou chwazi viv avè l. Monchè gen moun ki mechan sou latè wi, gen moun ki mechan. Si sè m ka ap aji konsa jodi a. Kèl prese! Ariel te bay 2 milyon vre, l gen 5. Fèk li gen may. Li al gentan rele m, li di pou m vin chita la, l ap pase la a fanm nan. Alò fanm nan pa menm konnen, oubyen l ap ba l bèl pawòl pou l ka mennen l ban mwen la. M ap tann li la pase l di m l ap fè yon bagay, l ap fè l vre. M vin tann li la kanmenm. Depi m gade l fin voye foto sa ban mwen, e li ase m ap gade. Pou mwen menm m ka rive ap pran ti zon fanm konsa mesye, m sezi wè sa ye. Bagay sa yo la, anvan demwazèl sa vin la osi. Anlè l li zizi. Lè madanm sa, madanm sa se yon bon zizi li ye. Li pran pòz demwazèl li m konnen se yon granmoun li ye. Anlè l wi. Li m ap kraze bagay sa. Si tèlman madanm sa fè m nève avan yè m pa pale avè l paske m vin lakay li m pa ka di l anyen se chache m ap chache. Li te di m kite frijidè l pwòp. M pa pral nan frijidè l anyen. M ap fè ti manje yo. Apre sa m pa nan anyen ankò. Kounya la m pral lave veso talè. Talè la m pral lave veso. Lè madanm sa a vin la pou l pa pale nan tèt mwen bagay sa yo. M Lè l vini pou m di l sa, paske mwen pa gen dlo. M pa ka fòse. Anvan madanm sa vin pale anpil. Dja. M fouti poze m avan l vini. Vwala. M a fè manje a. Mezanmi, m fè yon ti chita la. Avan madanm pès sa vini la. Apre sa, m a fin fè rès travay yo. Ban m djòl mwen la. Se konsa fòk ou te ka soti manzè Zizi paske ki kòm l ap chita lakay dèyè kaboli l ap fè nèg se mizè l ap fè pase li pa bezwen w fò fè ti soti pou w gade lari an pou w wè kòman bagay yo ye. M pa p ba w manti e sa m fè m soti la wi. Lòt jou la lò nou te soti a vini m vini frè m nèg sa se pa de pale l pa pale non. Mwen m pa p ba w manti, mwen m pa konnen sa pou. Konsa paske sòti a bon pou ou. Konsa paske fòk ou fè ti sòti. Nèg la sòti pou l mete nou nan pwoblèm, li vin jwenn nou zanmi, ou tande oh nou pa ka byen, li pa bon zanmi. Oh. M ap di w sa, lòt jou sa w konnen li pran telefòn nan kay mwen, m di w sa, w bloke Marie-Adèle. Bloke l. M di oh, m di men cheri m pa ka bloke moun nan konsa, m di m ap gentan bloke l, m ba l pawòl. Pa okipe l, pa okipe nèg la. Bon mwen menm, li gen gwo pwoblèm avè m. Ou pa wè se nèg ki t ap ban m pwoblèm nan, ou pa wè m te gentan mete l atè. Kounye a ou pa wè se vre jounalis. M wè sa, m wè sa. M ta renmen swiv ou men malerèzman m pa ko. Oh! Sa k gen la menm? Men limyè a. Gade paradi! Ou pa janm pa chita la ou menm. Bon, ki mirak? Ou sonje m dekwa. Nou chita non. Nou chita menm si n prese, n ka fè chita. Ah, chita, chita bò isi pito. Chita nan mitan. E zanmi w Marie-Adèle? Wi, zanmi m wi. Waw. Bon, ou te goute avè nou la deja. Ou bliye m? Non, m dekwaze w avèk yon moun, m pa konn si sa l te ye pou mwen. Bon, m te mande w nimewo, ou pa t ban mwen l, bagay sa yo, men kòman w ye menm? Ah, anben nou te rekonèt deja. Ah, m sezi wè l avè w la. Non, pa toutafè, m pa t rekonèt li, pa. M te konn wè l, m te wè l on lè, on lè m te wè l, men m pa bay li. Kòman w ye, w anfòm? M la, m anfòm, wi. Wi, paske m te priye Bondye chak lè pou m ta rewè w, men malerezman. Mezanmi, eh, kote m te wè w la m pa t janm wè w. Zizi, ou konn sa m pral fè la? Ban m al rele mesye m nan, paske m te kite pou l te fè yon bagay pou mwen. M pa ko, m t ap rele l talè a, m pa t jwenn li, ban m al rele l. Fè yon ti chita tann mwen. Wi, ale vit, m ap tann ou. Ya, m ap vini. Aha. Bay chita w chita. Non, m t ap fè travay wi. M t ap fè travay. Kounye a m te fè yon ti poze apèn m chita la wi madanm. E bon mwen. Apèn m fè yon ti chita la wi. M pral fin fè rès travay yo. Kisa w fè depi lè m pa la a? M ranje kabann, m netwaye tab la, m fè. E bwa nan dife mwen. Pa gen pwoblèm non. Ki pwa w mete? Pa gen pwoblèm. M te gen yon pwa la li menm m pran m met nan dife a wi. Ok. Pa gen moun vin kote m? Pa gen pyès moun la non. Ok. Sa n ta fè la menm? Sòs pwa w ap fè? M pa konnen non, se ou k ap di m. Non, ou ka deside, ou ka deside, ou pa bezwen ret gade de mwen. Ok, lè w leve, chwazi yon manje, yon manje ou konnen mari m ap manje. Ebyen pa gen pwoblèm non madanm. Men ok, mwen pral kòmanse. Sa w gen yon bèl vizaj. Ou vrèman bèl, m felisite w. Mèsi. Toujou jan rèv nan, m toujou bèl. Se vre? Waw. M panse genlè Bondye w peye menm egzakteman pou fè w konsa. Non. Paske mwen menm, premye jou m te wè w la, m p ap ba w manti, m te vrèman pran kriz. Si m te moun ki te konn tonbe kriz, m t ap tonbe. Paske lè m te wè w, jan m te wè, m pa konn si se te mari w ki t ap maltrete w la yon fason. Mwen avè l, m pa konn si ou pa kite avè nèg sa toujou. Donk, biznis sa pa biznis ou. Ou pa bezwen konn si m kite avè l. Se imajine w, kòman w pral santi w pral wè pou m ta yon bèl kreyòl tankou w ap soufri lanmou mwen, ou panse l t ap fè m byen? Tandiske pòt pa m ouvè tankou pòt paradi k ap tann ou. Jan fè wè m ap soufri. E mwen te rakonte sa? Depi lè m te wè w voye yon bagay atè, li pa lojik. Ouh, fò Kato pèdi fanm nan menm, paske Kato frekan twòp. Yon bèl moun tankou w ap pran jan de sitiyasyon sa yo. M panse jodi an ou vin la, ou konn pou ki bi. Pa vre?